Hello, hello guys, sa k ap fèt? Jodi a m vin di nou kòman ou kapab achte sou Alibaba pou fè biznis. M pral montre w kòman pou achte, kòman pou tcheke èske account moun ou pou achte a se yon bon account ki sou, e m te ka di w se yon moun ki fè pati de Alibaba. Yon moun ou ka fè konfyans pou achte nan men li san pèdi tan e san kè sote. Ou ka envesti 2, 3, 4, 5 mil dola, ata 10, 15, 20 mil dola avèk li. Gaz se byen fasil pou ka fè biznis. Menm rad ou wè tout moun ap vann yo, se an Chin ki achte yo. Ok, ou ka achte an Chin tou pou fè biznis sa avèk moun sa yo. M pral montre w kòman pou mete email ou, kòman pou chat avèk vendedor la, moun k ap vann ou an, kòman ou kapab pale avèk li, e kòman ou kapab fè tout sa yo byen byen fasil pou achte, pou fè lajan. Gaz, ann fè lajan se yon bagay ki vrèman fasil an 2022. Ok, ou pa bezwen tann se a obligasyon fòk se nan men m pou achte, nan men sa pou achte. Ok, ou pa oblije achte nan men moun sa yo. Pou nou tout se brase n ap brase. Men, m vin montre w dabò kòman ou kapab achte sou Alibaba an gwo e an detay. Ou kapab vann, fè lajan sou entènèt. Ou ka vann sou tout rezo sosyo. Ok, ann pa chita pale nan telefòn. M p ap pale anpil, ann al gade avè m kòman sa ye e kòman ou kapab achte sou Alibaba. Byen fasil pou kòmanse yon ti biznis. Ann ale avèk mwen, kòman ou pral achte. Ou pral sou Play Store. Alibaba.com. Kòm m te deja gen l, m ap ouvè l sèlman. Ok. Sa, li gentan ouvè la. Kounye a, m pral montre w kòman w ka achte, kòman w ka pale avèk kliyan, kòman w ka pale avèk moun k ap vann nan. Ok. Tankou la, se visita real, si w bezwen vizite kèk bagay, ou bezwen achte, w ale la pou w jwenn li dirèkteman sa w bezwen. Kòm m pa bezwen di sa l ka. Mwen sòti. Mesaj. La se yon kliyan, yon vendedor m t ap pale avèk li, moun k ap vann yo. Mwen, wè, mesaj m gen poko li yo. Ok, bon m gade kisa moun sa di mwen. Ok. Avantaj li ban nou, li tradui pou nou wè. Yo ekri m an anglè, epi ban mwen an espanyòl. Mwen kòm espanyòl la, m pi alèz ansanm avèk li, m pran l. Wè, li di m, e sa se an espanyòl. An anglè, this is why company catalog has nice weekend. Este en nuestro catálogo de empresa, que tenga un buen fin de semana. So, li di mwen pase yon bon fen de semèn paske nou t ap pale. Nou t ap mande achte pwodui sa yo. Mont, ti mont entelijan pou kontwole tansyon ou e lè mesaj moute sou telefòn. Ok, ann ale. Sa se carro, carro, panye an. Tankou si m pral achte yon bagay, m chwazi, ok, m ka di m renmen mont sa. Tankou mont sa ou ka bezwen li la. Epi ou mete nan carro. Ok, ou mete nan charyo a. Bon, kòm mwen m pa enterese. Ok, ann ale nan My Alibaba. La se Mi Alibaba. Men Alibaba. Ok guys, m klike sou li. Ok. Ou wè non mwen monte anlè la. Ok. Non mwen monte, mwen m pran dola. Epi mwen pale espanyòl. Si w vle w ka chanje lang la byen fasil, tankou franse, gen franse. M ka pran franse tou. L ap fè yon ti vire, n ap tann li. Ok, si. Wè, li gentan vini an franse. Ok. Voye mesaj, panye. Wè, mon Alibaba. M ale la. La se non mwen. Epi, sa vle di guys, depi ou gentan ouvè account la, ou pran tout bagay nèt. M montre nou. M t ap montre nou sa deja, tounen la avèk nou. Wè la, ou ka chanje non mwen. Modpas lan, epi nenpòt sa ou vle ou kapab fè la, chanje ou byen fasil. Wè, ou ka chanje peyi kote ou ye a, byen fasil. Etazini Damerik. Toujou rete menm kote a mwen menm. Ok, kounye a la, nou pral fè yon acha. M pral fè yon acha e m pral montre nou kòman nou pral pale avèk mèt pwodui an. M gade ki pwodui m ap achte. Kenbe sa vann. Yo wè, ba w 1 dola. Kenbe sa, 1 dola 41, ke m ouvè l pou m wè dabò. Ok? Ou wè kepi i vann 1 dola 41 si lè w achte 1000. Si w achte 1000 kepi konsa, yo ap ba ou l a 1 dola 41. Fò w achte 1000 kepi. Si w achte 300 a 999, w ap peye 2 dola 65. La, w ap peye 3 dola 58 si w achte 25. Si w achte 25, 30, 40, w ap peye l. Ok? Tout sa yo, se enfòmasyon. Ok? Lòt kepi, si w bezwen. Eskize mwen, guys. Ok. M pral mete an espanyòl paske, ok, demande. Si m ap voye mesaj bay moun nan, m pa gen lechwa, m ap voye, m ap anvwaye wi. Hola, estoy interesado su producto. Mwen enterese a pwodui a. Epi m anvwaye. Wè guys, gentan voye chat a moun nan. Byen fasil, byen, byen fasil la. Ok. Kounye a ou vle wè èske mesaj la ale. Bon, m pral tounen nan mesaj ansanm avèk ou pou wè èske m nan jwenn mesaj la vrèman. Ok, men li. Wè, moun nan poko li mesaj la, li montre non lu. Li poko li l. Ok, ann gade. Wè. Yo reponn mwen otomatikman. Depi ou mande, yo tou reponn otomatikman. La se pwodui a. E tout sa ou ka klike pri pwodui a pou peye. M klike sou pri. Ok guys, m gentan wè pri a, men m chwazi fè sa. No pwoblèm. Ok. Kounye a la, mesaj sa vini an anglè. Fò mwen tradui l. Si w bezwen tradui l, ou klike sou li. Yo pa ba w tradui mesaj sa, sa mesye lè w ap ekri. Ok. Yo pa ba w tradui li. Si w gen konpitè e yon laptop, li pi fasil, ok? Yo pa ba w tradui li. Kounye a la, kisa m ap tcheke ankò pou nou ka tèmine? Ou menm ki bezwen fè ti biznis ou, sitou ou menm ki Etazini, m panse non sèlman Etazini, nenpòt kote ou ka ye a, e gen Alibaba ou kapab achte sou Alibaba, Tout moun k ap fè komès nan moman la, se sou Alibaba ke yo achte. Ok, yo achte sou Alibaba, yo vin revann. Ok, guys, ou ka vè l byen fasil. Wè. M ap tcheke pou m wè sa ki nan gou mwen, ki enterese mwen tou. Ok, m wè kas sa, m pral tcheke li. Li vann 0,17. Te mete li an espanyòl. Ok, mwen tounen mete li an espanyòl. Men ou menm, sa ou santi w pi alèz ansanm avèk li a, ou kapab mete li byen fasil. Ok, guys. Jodi a, ti videyo sa m te pote pou nou, kòman ou ka achte sou Alibaba pou fè biznis. Paske tout moun k ap fè biznis yo, se sou Alibaba ke yo achte. Si yo fè l, nou ka fè l tou. Nou ka vann, nou ka achte sou Alibaba, epi w al revann sou eBay, Amazon, etc. Ok, tout sa ou bezwen, guys, ou mèt mete non an. Si ou pa ka jwenn non an, ou gon kote pou ale pou jwenn non an anglè, ale sou Google Translate, epi fè foto a, epi non ap monte nòmalman, vin jwenn ou, epi lè sa w vin mete l sou li. Epi w ap jwenn li, guys. Ann ale, ke m wè ti mayo sa. Mayo sa vann 8 dola. Ok. Yo mande fòk mwen pale. M bezwen yon bagay pou yo ban mwen achte pou m montre nou. Mwen montre nou kòman ou kapab peye sou li. Kòm e dam sa te voye yon link pou mwen pou m peye, mwen montre nou. Avantaj li ba ou, guys, ou pa bezwen pale anglè pou achte sou bagay sa yo, ok? Paske yo tou tradui yo pou ou. W ap ekri fransè, yo tou tradui li pou ou. W ap ekri espanyòl, yo tou tradui li pou ou. Se sa ki pi bon lè w achte sou, wè, sou achte la. Guys, veye pou pa pran nan fake tou. Lè w ap achte pwodui yo, tcheke ki pwodui. Èske se li ou bezwen vrèman pou pa pran fake pwodui, pou pa pèdi kòb ou. M ba w garanti, menm lè w ta pran fake, kòb la p ap pèdi. Paske yo bay opòtinite pou kapab rekipere kòb ou. Men fò m di nou, achte yon grenn, de grenn sou Alibaba, li pa bon pou ou. Ou oblije achte yon kantite ki pou pèmèt ke ou kapab peye. Ok? M va montre nou kounye a la kantite. M te achte, m te di fi a voye kantite pwodui sa yo pou mwen ki evalye a 215 dola. Wè, mwen te jwenn yon opòtinite, m t ap peye 6 dola pou tranzaksyon an. T ap koute mwen 222 dola. Si m ta chwazi peye pa PayPal, wè, sa k yo ban mwen yon descuento de obtener 5 dólares descuento cada 200 dólares. Waw. Sa vle di PayPal la, si m ta pral peye sou PayPal, m t ap peye 100 dola. Ok, m t ap klike sou PayPal. Ok, guys. PayPal m ap ouvè. Epi m mete email mwen, epi m kontinye. Oubyen si w pa gen, wè, yo ba w opòtinite pou kapab ouvè yon account sou PayPal la. Si w pral peye. Si w pa gen PayPal, m ap montre nou. Ouvri yon account. Ouvè KazMoney. Ouvè account ou byen fasil sou li. Ou Etazini. Nimewo kont lan. M p ap ouvè, m p ap ouvè, m p ap ouvè. Nimewo kont ou. E dat kat la fèt lan. Dat l ap fini an. Epi 3 ti chif ki pa dèyè, ou mete non, epi ou mete siyati, epi ou mete telefòn ou. Epi ou di kote ou rete, apatman, epi ou mete eta w ap viv la, gaz, epi ou mete email, epi kontrasèn nan. Gade. Epi ou gentan peye. Ok guys. Ale di gen tout opòtinite yo ba ou pou peye. Wè, y ap vini m 217 dola si m t ap peye vrèman sou PayPal. Yo t ap fonde kont pou mwen byen fasil. Èske se sèl sou PayPal mwen ka peye Maslè? Non. Ou ka peye sou nenpòt sa ou vle peye yo. M pral ban nou lòt fason ke w ka peye. Ok, ou ka peye avèk Visa, Mastercard. M klike sou Google Pay. M ap montre nou kòman ou kapab peye byen fasil, san pèdi tan. Epi, gon dènye bagay m ap montre nou, ke m montre nou sa pito pi enpòtan lè ou pou achte sou nan men moun sa yo. Si w pou achte sou nan men yon moun, depi pa gen sa, m pa swete w fè l konfyans pou w voye lajan ba li. Ok? M pral montre nou, guys. Kòman ou ka fè yo konfyans? Wè la? Ok, moun sa pa genyen non. Moun sa ou pa dwe fè l konfyans. Mwen pral montre nou kiyès moun ou ka fè konfyans si w pou achte. Ok guys. Gade si moun sa genyen l, ou ka fè l konfyans achte pou kantite kòb ou genyen, paske si l pa voye pwodui an ba ou, ou gen kote ou ka ale pou li, e pou w kapab jwenn kòb ou. Kòman l fè pa voye l ba ou, ou achte. Gade m wè. Ok. Fòk moun nan ba yon siy, ti siy sa garanti komèsyal la. Ok guys. Ti siy sa ou gade la, men ni. Ti siy sa ki di w garanti komèsyal la, fòk moun nan genyen l. Garanti komèsyal, pwoteje tou peye kòm Alibaba. Fòk moun nan genyen l, guys. Si l pa genyen l, m pa swete w fè l konfyans pou w achte pou 2, 3 mil dola nan men moun nan. M ban nou opòtinite pou n fè biznis avèk Alibaba byen fasil. Ok, pou n fè lajan. Antouka, moun ki t ap mande mwen ki kote ou kapab achte, ban m kontak. La, ou kapab mande moun nan WhatsApp li, l ap ba ou l, oubyen ou ka jwenn WhatsApp, gen nan yo ki mete WhatsApp yo, pou ou kapab pran WhatsApp moun nan epi pou w achte nan men yo. Tankou si m ta renmen chemiz sa, m bezwen pale a mèt chemiz la, m bezwen di retire nan kòb la, m voye envia consulta, mezanmi, lajan gentan fèt. An nou met tèt nou deyò, ann fè biznis. Ou kapab achte sou Alibaba ou vin vann sou Walmart, ou ka vann sou eBay, ou ka vann sou Amazon, guys. Ann fè lajan. Mèsi tout moun, se te yon plezi pou m te pote ti videyo sa pou nou, kòman pou nou vann sou Ali, kòman pou nou achte sou Alibaba pou nou vann sou Mercado Libre. E ou menm ki Chili, ou kapab vann sou Mercado Libre, ou kapab vann sou Marketplace, tout bagay sa yo. Mèsi tout moun pou videyo sa m te pote pou nou an. Yon lòt fwa ankò, m ap pote lòt videyo. Si w te renmen travay la, kite yon kòmantè nan anba videyo a, pou di m kite yon like, pou di m ou te renmen l. E kisa ou pa konprann, ou mèt ekri l, m ap fè yon videyo sou li pou ou, oubyen w ap prive mwen, m ap ba w kontak mwen, w ap prive mwen, epi n ap ka pale pou m ede w. Ou p ap peye yon goud pou sa, se sèlman pataje avèk yon zanmi w ki konnen ki bezwen fè biznis, ki pa konn ki kote pou l achte byen fasil. Mèsi tout moun.